pa la. Des Haïtiens. Voilà, vous n'êtes pas des Haïtiens. Vous êtes des sous-préfets, des minables, des pires criminels. Vous tirez au-dessus de la population. Regardez-vous, vous êtes des lâches. Vous protégez le néocolonialisme. Si Dessalines te gen chans nou an, li pa t ap tann 1803 pou te libere peyi a. Gad zam nan men nou. Gade bouda pwent nou. Vous n'êtes pas des soldats. Vous êtes des pires lâches. Vous êtes des minables. E pèp la dwe koupe tèt nou, boule nou. Paske n ap pwoteje neyokolonyalism. N ap pwoteje richès FMI. Yon Ayisyen fout pi rich kon Ameriken. Nou dwe aprann sa. Yon Ayisyen pi rich kon Ewopeyen. An 1914, Ameriken vin pran 600 tòn dò pou Ayiti. An 1915, yo vin okipe nou. De 1915 a nos jours, pou pwoteje le neyokolonyalism, pou mete drapo Ayiti sou ou, sa w ye? Tout di se yon polis neyokolonyalism, tout di nou pa Ayisyen. Gad drapo Ayiti, vous êtes des noirs! Vous n'êtes pas des blancs. Kiyès n ap defann? Nou pa gen pitit nou konn bo avan n vin travay? Di m non. Nou pa gen madanm nou konn anbrase avan n vin travay? Vous tirez au-dessus de la population. Gad figi nou. Voilà, vous êtes des pires lâches. Si nou pa pran souvrènte peyi nou, nou bay chyen sa yon koudeta. Pèp la dwe fè revolisyon machann ban nou. Paske n ap pwoteje. Nou se yon kò etranje dèzetazini. E twi nou pa pou nou. Kas nou, se miltinasyonal amerikèn ki ba nou l. Se sa k fè n ap pwoteje enterè Lèzetazini. Fanm te patisipe nan liberasyon ayisyèn. Marie Jeanne, Sanite Belair, kot polisyè fanm yo? Kote nou? Hein? Est-ce que vous êtes des prostituées? Hein? Vous êtes des minables. Pran souvrènte peyi w. Anviwon 15 000 polisye. Barbecue pa ka dye nan peyi a. Lanmò 100 jou pa ka dye. Izo pa ka dye. Gade kòman Izo masakre nou Vilaj de Dye. N ap rete, n ap tann pou nou veye lè pou n tiye militan. Èske se misyon sa n gen? Nou se pitit Desalin, nou se pitit Marijàn, nou se pitit Sanite Belair. Li lè li tan pou n fè tankou Assimi Goïta. Bay chyen sa yon koudeta. Ariel pa konn ni li ni ekri. Poutèt yo di l doktè a se yon non yo ba li pou valorize l. Ou konprann? Ariel Henry pa prensipal pwoblèm nan. Men pran peyi nou. Nou gen zam epi n chita n ap ranse n ap tiye yon ekip malere. N ap tiye yon ekip malere. E pou tout polisye kanpe! Pou yo di viv Larisi, pran zam nou, fè menm jan jenòm nan fè. Si nou vle kounya m ap prezide peyi a, pa konsèy nou. Si n vle kounya m ap prezide peyi a, òganize met lapè. Kris la gen zòrèy pou l tande. Kris la fout gen zòrèy pou l tande. Babekyou gen zòrèy pou l tande. Ariel Henry son sou prefè, l ap pwoteje enterè dè miltinasyonal oksidantal. Gade nou, nou pa konn bo madanm nou avan n vin travay, nou pa konn bo pitit nou. Gade lè w wè pitit ou ap viv se bèl bagay, men lè l vin masakre pitit lòt moun. Ey! Si vous n'êtes pas lâche, ban m sekirite, m al pran palè a kounye a. Si vous n'êtes pas lâche, si vous n'êtes pas lâche. Ke pou m pran tèt peyi a. Se sa m te mande yo. M te mande mesye sa yo sekirite, filme yo pou m pran tèt peyi a. Ou konprann? M wè yo pè. Yo pa vle. Ok? Yo di m desann. M wè yo pa sou sa. M desann. Batay la son estrateji. Kòman pou m fè pou yo arete m nan? Pase moun sa yo se pitit Sanit Belè wi. Moun sa yo se Ayiti k manman yo wi. Se manman nou tout. Arete kòman? Kòman moun arete moun? Vòlè lajan? Non. M son nèg ki gen kran. Tout moun wè m gen kran. Sa m t ap fè a m konnen l. E si yo te moun, yo te dwe ban m sekirite m pran tèt peyi a kounya. Se sa k fè m te moute. Se sa k fè m te moute. M t ap ranplase prezidan e kreye souvrènte peyi a. Yo pa dakò. Yo pa dakò pou yo ban m sekirite. Yo pa dakò pou yo ban m sekirite. Alò se sekirite yo t ap mande anndan machin nan? Wi. E polisye yo ye. Menm si nou ka konprann y ap fè yon travay neyonazi, men moutre nou a tèl pwen nou detèmine pou n kreye souvrènte peyi nou. E sa k fè m te moute. E m te prè pou m pran tèt peyi a. E jiskaprezan m prè pou m ranvèse ekwasyon sa a. Ekwasyon sa a ki pa sispann nazifye polis nasyonal nou an, gangsterize jèn gason nou yo, pwostitiye jèn fi nou yo pou enterè miltinasyonal amerikèn e oksidantal. Vwala. Vwala poukwa nou di viv Larisi e pou nou siyen yon kowoperasyon pou nou di Poutine, ou se yon imen, ou se reprezantan Dye tou sou tè a. Larisi se yon divinite e Larisi pa janm kolonize lòt nasyon nan mond lan, ni Lafrik. Alò ke nou wè loksidan, Lewòp, nou wè tout krim yo fè nan mond lan, tout jenosid. Nou pa di viv Larisi nan kondisyon pou moun vin kontwole nou. Okontrè, Larisi te dakò nou endepandan. M toujou ap di l, Etazini fè plis de 60 an li pa rekonèt endepandans Ayiti. Enben nou di viv Larisi paske Larisi, nou wè egzanp li yo nan mond lan la a, kòman l ap kowopere, li ede pèp Mali a. Li ede pèp Mali a ann Afrik met lame fransèz deyò. Epi Larisi, yo se premye pwisans nikleyè nan mond lan. Enben, si nou bezwen, si pou nou fè yon chwa kowoperasyon, kowoperativ, fò nou wè a ki moun nou dwe kowopere. Vwala poukwa nou di viv Larisi. Nou pa bezwen fòs onuzyèn che nou. Loni pa bon.